Sak pase YouTube se Flo, jodi a mwen pwal montre ou kijan mwen prepare manje yo, nan yon ti moman m pwal zoom la pou nou ka wè kijan mwen prepare manje yo. E sa ki enpòtan se ke lè nap prepare manje yo, asire byen ke nou enkli tout carbohydrates yo, nou enkli pwoteyin yo, nou enkli vitamin yo, mineral yo, lipids yo. Lè nap pale de lipids, nap pale de grès, men se pa move grès, men se bon grès lan. Lè nap pale de lipids, nap pale de kokoye, nap pale de zaboka, ki nan kit lan, ke nou renmen anpil lan. Anpil nan nou achte kit nimewo 1 avèk kit nimewo 2, kit nimewo 3 a nimewo 4. Se kit, 4 kit sa yo ki vann plis, men mwen gen 6 kit. Mwen chwazi kit sa yo paske lè n ap manje, nou ka jwenn tout makwo avèk micronutrients ke nou bezwen nan manje yo. Sonje byen nou genyen vitamin ke nou rele non-essential vitamins epi nou genyen essential vitamins. Non-essential vitamins yo se vitamin kò nou fè. Ok? Sa vle di ke non-essential vitamins yo, pa egzanp, vitamin K, nou gen gut bacteria ki nan vant nou ki ede nou avèk vitamin K. Ok? Men, lè n ap pale de essential vitamins, se vitamin ke kò nou pa fè, nou menm nou sipoze manje yo. Se sa k fè mwen enkli tout tip de vitamin sa yo nan kit lan, dekwa pou nou ka gen yon sante ki balanse. Lè n ap manje, asire byen ke nou enkli carbohydrates yo, tankou quinoa, tankou oats, oubyen oats se avwàn, ok, nou ka wè m gen enkli avwàn la, tankou banana, sa yo nou rele yo carbohydrate, oubyen diri mawon, m gen la, m pral mete kèk diri mawon oubyen wheat nan soup mwen, trè enpòtan, ok, pou nou enkli carbohydrate yo nan manje nou. Li enpòtan tou pou nou itilize manje ki, sa n ap rele whole grain, sa vle di grenn lan li pa kase, li pa krabinen. Ou pral wè tout seeds mwen yo la, tout ki nan kit lan, yo pa krabinen, yo an ke. Nou menm lè nou jwenn yo, nou ka krabinen yo an demi. Pa egzanp, kokoye an, mwen krabinen l yon ti kras, pa anpil, paske m pa vle pou l go through my system, kote ke l ka monte sik mwen. Flax seeds lan li enpòtan pou krabinen l, paske si w pa krabinen l, hydrochloric acid ki nan stomak ou p ap ede w krabinen l. So, fò w konnen ki manje pou krabinen, ki manje pou pa krabinen. Si w gen timoun lakay ou, achte kit pou touye selil kanserez yo ki vini avèk anpil piman cho. Lè ou jwenn yo, ouvri yo, santi yo, gade yo pou wè kiyès ki strong, ou gen dwa di, ah, sa m pa mete l nan soup mwen non. Sa m ap mete l nan soup mwen paske li reyèlman strong. M p ap mete l nan sòs poul mwen. M ap mete sa pito. Ou konprann? So, eksplore engredyan yo pou w ka wè kijan ou sipoze itilize yo. Sa ki enpòtan, manje manje ki balanse. Asire byen ke ou enkli tout carbohydrates yo, men fèt atansyon pou gen yon pla ki balanse. Enkli pwoteyin tou. Lè n ap pale de pwoteyin, n ap pale de poul. Nou ka wè poul mwen la gentan byen tranpe. N ap pale de yogurt, ok, yogurt lan la nan manje pou manje maten mwen. N ap pale de chickpeas. Chickpeas lan m te mete l nan salad mwen, m pa gen jodi an, but m gen nan frijidè an. M pa gen jodi an la pou m montre nou, men mwen gen nan frijidè an. Ok, men pwavon, pwa vè sa, sa se youn nan egzanp de pwoteyin. So, tout sa m sot pale avèk ou yo la, se sa n ap rele an anglè macronutrients. Macronutrients se sa kò w bezwen plis lan, ok? Micro ki ekri avèk I lan, kò w bezwen yo tou wi.